Pou tout moun ki pa konnen, m ap redi l ankò, non an se Edmond Désordre. Yeah, bon non m se Marc Henry Pierre Jean. So, m soti nan yon komin ki twouve l nan depatman Nòdwès la, ki se Ansafolè, Pòdepè. M fèt nan fanmi 11 pitit, e kote ladan l se mwen menm ki dènye. M grandi Pòtoprens, Dèlma. Mizik se pasyon m, so se de sa m pasyone jan m di l la. M pa gen anyen m p ap fè pou mizik, esepte vòlè, masisi m p ap fè pou mizik. Men tout sakrifis yo, gen yon pakèt moun ka wè l klè devan je yo. M toujou la, m ap sakrifye, malgre bagay yo rèd, m toujou la, m ap frape. So, m pa ka kontwole konbyen mizik m fè paske m fè anpil mizik e m lage dri tou. Ou konprann? Gen de seri mizik ki fèt deja ki pa sou chanèl mwen. Gen de seri featuring, gen de seri tankou lòt gwoup m pase deja ki se 3 Zòm Dezòd, ki se Inovasyon Klik. An 2019, m te rantre Bahamas, de Bahamas a Etazini. M pa sèlman yon rapè, so m se, m ka di m varyete, m son chantè varyete. Paske travay m ap fè a, m chante, m rape. So, nou jis poko eseye nan liy konpa, men gon pakèt bagay k ap fèt. E nou fè afro, pafwa tou nou fè ti reggae nou, rap. Yeah, m son designer, tout design mwen yo mwen k fè yo. E m konnen gen pakèt lòt nèg tou nan zafè design. Bon, m ka di mizik prefere m nan tout mizik yo, ki se Men Avèg la. Men Avèg la, waw. M ka di wi, e sa se mizik prefere m nan tout mizik ke m fè. Men mizik ki fè w rekonèt M1 Dezòd ki fè tout moun ka di m konn atis sa, se mizik ki rele Pa gen lanmou ankò a. Ki ateri tout kote, sa k mizik sa, anpil moun ban m respè, m te di wi, misye gen talan, misye ka pase, misye ka, ou konnen kòman bagay yo ye. Nou la n ap frape. Nou pa gen kenn pwomotè nou pral bay kritik non pase tout sa k ap fèt la e biznis li ye, fò nèg yo viv, nèg yo gen madanm, yo gen pitit, yo gen yon pakèt responsablite, ou konprann? Konnen yo pa konnen ke M1 Dezòd pa gen talan, e pa konnen yo pa konn sa. Nou la n ap frape, n ap toujou pote sa k nouvo pou n moutre moun yo ke nou la n ap travay, nou p ap lage. Yeah, m sot lage yon EP ki te gen 6 track sou li. M ka di 6 bèl mizik, so moun yo pa tande yo, ki gen yon pakèt mizik chaje reyalite anndan yo. Gen de seri story m ap rakonte, m ap pale de yo la anndan mizik lan, anndan kèk grenn mizik nan yo. Lè w pran mizik ki di pou levasyon lan, so se sa moun viv. Sa tankou yon pakèt timoun jèn nan lari k ap swe machin ki vin tounen gwo bandi jounen jodi a, se la yo soti menm. Pou levasyon lan, ou se yon papa, ou pran responsablite w pitit ou, w ap fè tout sakrifis pou pitit ou, ou pran kanntè pou kite peyi a, w al chèche lavi miyò ba l pitit ou epi sa w vin tande kòm move nouvèl ke batiman koule ou pèdi vi w. Manman pa m nan, se yon bèl mizik, m ka di story sa, m pa renmen fasil rakonte l, paske l pote dlo nan je lè m pale de li. Se te manman pa m nan. E pa tout manman, jan m ka di l la. Paske, manman, ansyen manman yo ak manman jounen jodi a, se pa menm bagay. Se pa menm sansasyon, se pa menm love yo. Ou konprann? Tout bagay nou yo, tout bèl bagay ansyen nou yo, sa m ka di nou pèdi yo. Yon fanm tankou w. Kòman m ka pale de mizik sa, but se yon fanm ke m ka di m renmen anpil. M renmen anpil. Men, m jis gon zanmitay avè l ke m pa vle zanmitay sa kraze. Kisa m fè? M just ap pale de li, men m just ap di l m ta renmen gon fanm tankou l. Men ki se avè l m vle pale, m just pa vle rive dirèk. Ou konprann, li jis pa vle rive dirèk paske gen de zanmitay ou gen ak yon fi, imedyatman ou di w renmen l, zanmitay la tou kraze yon fwa tou. Bon, m pa ka di m satisfè paske sa n ap chèche a se poko sa. Se poko sa. Nou la, n ap travay. N ap travay jan bagay yo ye. N ap met may. N ap lite. N ap wè kòman n ka parèt. Konprann? Nou met anpil bras deyò tou, men poko gen bras k ap fèt, men nou pa twò bay may la pwoblèm pou sa, akoz nou konn kòman bagay yo ye. Toutotan ke nou poko ka rive, se jou pa nou an poko rive, ou konprann, se pa gen anyen ki ka bare van men. Sa Bondye pote ba ou lavalas pa ka pote l ale, ou konprann. M fè yon ti pwogram, m fè yon ti bagay. Konn kòman bagay la ye. Kòman bagay la ye deja. La w ap travay, w ap met may, w ap fè ti bras ou fonksyone. Pou mete w yon jan, ou konprann? Pou tout moun ka ba w respè a. Men si w al jwe yon pwogram, w al jwe l pou free pou nèg la. Ou start machin, ou mete gaz, ou fè tout bagay. Ou pral jwe pou free, ou nan yon peyi se dola ameriken k ap pale, li pa bèl. Ou konprann? Menm lè bagay yo pa gwo, yo fò w ka bon dlo tou. Pou ou gen hit non, se sa k fè nan kote m pa chèche pwogram. M jis ap chèche hit la pito lè m jwenn hit la pou pwogram mache sou mwen. Paske depi w gen hit nan men w, depi w gen sa k rele hit nan men w, se moun k ap mache dèyè w, e pa ou k ap mache dèyè yo. M son nèg k ap fight lontan, m son nèg k ap fight lontan. So, m renmen mizik depi lontan. M pa ka di dirèkteman kilè m kòmanse nan mizik, men m ka di premye fwa m pran mic, premye fwa m rantre de bouf m mete vwa. Premye fwa m mete vwa, I think 2012, nan yon gwoup ki rele Trois Hommes Désordre, se te mwen menm ak yon patnè pa m yo rele Bledji One Love frè m, ak yon lòt frè pa m ankò ki bay tèt li non Doum Lajan, ou konnen bagay timoun ki t ap nan yon estidyo nan Planèt Kreyòl, Dèlma 48, ke m t al mete vwa, e te soti yon bèl ti mizik, apre sa m te soti yon lòt ankò. Se la tou m te vin rankontre avèk Maybeats. Maybeats te vin pwodui plizyè mizik pou nou. Gen yon lòt studio ankò ki se... Bagay yo echape m. But gwoup la te vin pa t ap byen mache. Te vin gen ti divizyon antre nou, epi se lè sa m te vin rete solo. So m te vin ap travay solo. Se sa k fè n ka vin gen, jounen jodi a n ka vin gen M1 Dezòd. Rest in peace ak frè sa k te ban m non sa, ki pèdi vi l, Pòtoprens, yo tire nan ri Sent-Onore, ki te gen yon non li te ba l tèt li ki te rele Kolabo. Lè ke m nan twazyèm dezòd, premye e dezyèm mizik ap fèt. Pa t janm gen non M1 dezòd la. Te toujou gen M1 nan, potko te gen dezòd la. Men Kolabo, lè Kolabo wè m, m te konn fè rap gang, m pa t konn fè mizik lò bagay sa yo. Te gen yon non ki se Kèt, yon tris konsa, m pa sonje non an. Epi Kolabo di m yo, sa w panse si w chanje non mwen? M di monchè, m ap chèche non an, m pa vle gen non yon nèg ki gen non sa deja. Epi, misye pran non m, misye di w rele Marc Henry. Monchè, m ap pran M nan, m mete Marc, epi m mete 1 dèyè l, fò w ba w M1. Èske w dakò? M di ok. Lè m gade, m wè non an byen sonnen. Men m konnen son non zam ki rele konsa. Kounya la, an 2014, I think so. 2014, epi m tande yon lòt M1 ki rele, yon lòt M1, so m pa bezwen bay siyifikasyon. Yon lòt M1, epi sa byen parèt. E misye sanble gen monopòl nan men l ap byen pase. Sa m fè? M di misye, yo, gon lòt M1 wi man. E m ki t ap parèt sou non sa, anpil moun ki t ap konnen m sou non sa nan blòd yo, m ap jwe ti pwogram. Kounye a m di kèt, m ap mete yon lòt siyifikasyon dèyè non pa m nan. Defini l kòm dezòd, dezòd, tout moun konnen depi w dezòd se moun ki pa dwat bagay, ki renmen fè dezòd. M te defini l koz dezòd pa m nan se nan sa m ap fè a m s on dezòd ladan l, ke m fè l pi byen pase yon lòt, m s on dezòd ladan l. Se konsa m te defini l. Epi m rele tèt mwen M1 Dezòd, se konsa non an fonde, M1 Dezòd. Jiska jounen jodi a la, e sa k fè tankou nou la n ap travay sou nou, anpil nèg ban nou respè tou pou travay n ap fè yo. Anpil moun, moun, m pa just di nèg, anpil moun ban nou respè. Non, nou pa imite pèsòn. Nou pa imite pèsòn. M pa janm gen ide sa, imite yon moun non. So, m gen dwa fè yon mizik ki sanble ak pa yon moun te fè. M gen dwa pou pa tande mizik moun nan, oubyen ke m tande mizik moun nan twòp, m vin bliye, m vin pa sonje si se moun sa ki te bay melodi sa, epi m mete melodi sa nan mizik pa m. Tankou jan m ap chante, lè beatmaker ap fè, li vin fè l prèske pa moun nan. Epi lè moun ap tande yo di kèt sa se misye wi. Sa se gon pakèt moun k ap tande mizik mwen ki di yo a e Toby wi. Ou konprann? Gon pakèt moun ap tande mizik pa gen lanmou ankò a. E Toby sa ye bagay a, e sesi sa e sela. Yo ba yo se konsa vre. Ou gen dwa ap fon, ou gen dwa di yon mo la, epi yon lòt frè te gentan di l deja san rann kont. Ou konprann? Pase ba yo se konsa yo ye. Sa w gentan panse a, sa gentan vin nan tèt ou an, gen dwa gon lòt moun ki gentan panse l anvan. M pa wè sa konn, sa konn, sa konn, sa konn fè m anvi chanje non wi. Lè m wè yon nèg ki gen menm sinyati ap byen pase sou sinyati pa m nan ki rele Milien Pierre Jean, mwen menm se Marc Henry Pierre Jean. Antouka, anpil respè pou atis sa k ap fè yon bon travay pozitif sou travay li an rive sou tout moun li anpil moun renmen travay la. Ya m toujou di l, so m renmen tout moun k ap fè sa k pozitif. Mèsi anpil paske w te resevwa m nan show a so m pa di nan show a but m ka di show paske show se pa sèlman kote w chita si w deplase soti lakay ou vin lakay mwen vin ban m love la but se yon boul respè anpil love pou chak moun ki te ap gade sa ki t ap tande sa m ap di yo gen moun ki te byen bezwen konn kèk detay de mwen anpil love pou chak moun chak fan enkondisyonèl show an nenpòt kote w ye. Yeah, dènye kesyon pou mwen. Yeah, e mwen menm ki fè tout bagay. Ou konprann? Wè pou beat, la, m annik moute sou nèt la, m tcheke yon beat, depi m renmen l baton, si m pa renmen l tou, m gen dwa ekri yon mizik la, e m mete vwa m, gon beatmaker rele Eliel, anpil love pou frè sa ki toujou fè bon bagay pou mwen. M gen dwa rele Eliel, m di Eliel yo, m gon mizik la, se anpil respè pou li, epi lè m rele l, ko, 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 ko fè beat pou mwen, epi. Baton chokola. Oubyen m rele May the Master, May Beats Pòtoprens. K ap pwodwi yon pakèt gwo atis ki gentan parèt deja. Anpil love pou frè sa, depi m rele l, se baton chokola ankò. M p ap bliye Maestro Junior tou, Reflex Record, se nan studio sa m kòmanse. E apre lè m fin fè lòt eksperyans nan gwoup 3 zòm dezòd la, e se yo ki fè m M1 dezòd jounen jodi a tou. Ak fan mwen yo tou, m pa ka bliye yo, gen de seri fan, m ka di depi lè m fèk kòmanse nan mouvman an ki toujou ap raple m de seri ansyen mizik mwen, ou konprann. Nou la, n ap travay. Mèsi anpil. Mèsi a tout moun ki te branche.